Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye, se zanmi nou Wedja. Mwen pap fè anpil rete. Mwen vin pote yon ti videyo pou nou maten pou m kapab di w enterese antre nan biznis la. Biznis sa vrèman enpòtan. L ap ede w anpil anpil. Lanse pwòp biznis pa w. Kòmanse pwòp biznis pa w nan fen ane a, se priyorite w. Yes, ou ka pran yon desizyon avèk pwòp tèt ou pou di mwen vle genyen pwòp biznis pa m. Ane a pral antre, mwen vle gen yon chanjman. Yes, si jodi a, m pa ka al travay pou pa gen pwoblèm kòb la. Ok, mes amours. Ou menm tou ki ta renmen fè pati de biznis lan, ou kapab kontakte m nan nimewo telefòn mwen an, 772 485 29 54, pou plis detay avèk enfòmasyon. Mwen prè pou m kapab reponn nou tout kesyon nou poze m de biznis lan. E pandan w ap tann pou antre nan biznis lan, guys, n ap wè website mwen an la, nou kapab wè lyen an, nou kapab moute sou li pou nou kapab al verifye website biznis la. N ap wè tout pwodui ki gen nan biznis lan, guys. Pafen, kèlkeswa pwodui ou bezwen, w ap.